premyèman, li te chache yon entimite avèk nou. Atravè Labib, ou wè Bondye de jou an jou, a chak jenerasyon k ap pase, li toujou vle vin pi pre lòm. Tèks la di nan Sòm 46, Dieu est pour nous, pa vre? Dieu est pour nous, kisa? Un refuge et un appui. Sa se premye ekspresyon Dieu pour nous. Nan Ezayi chapitre 7, le verset 14, Gon pwofesi Ezayi bay. Jenn fi yo pral ansent. Li pral fè yon ti gason yo va rele l ki jan? Emanyèl ki vle di ki bagay? Dieu est avec nous. Dans le psaume 46, Dieu est pour nous. Nan Ezayi 7 vèsè 14, Dieu est avec nous. Mentnan, lòske Jezi parèt, yo rele l Emanyèl. Lòske l fin fè ministè li, epi nan Jan 16 li di l ap voye yon konsolatè pou nou. Epi gade ki sa k pase, li di konsolatè sa a, li p ap sèlman le Dieu pour nous, li p ap sèlman le Dieu avec nous, men li di l ap le Dieu en nous. Sa vle di chak kretyen ki la, amèn, yo gen Bondye andedan yo. Alelouya. E se Bondye k andedan w sa ki fè w la toujou. Gen lame monte yo ki ta fouye w anba tè deja. Gen kote w ta pile, li ta ba w on pye anglè, on pye kreyòl. Men an verite, Bondye k andedan w lan pa bay pas. Èske w ka aklame Bondye sa k andedan w lan? C'est l'onction de Dieu qui habite en toi. C'est le Saint-Esprit de Dieu. Donk, De jou an jou Bondye ap vin pi prè nou. Dieu était pour nous. Dieu est avec nous. Maintenant, à travers le Saint-Esprit, Dieu est en dedans de nous. Èske w ka frape men pou le Saint-Esprit ki andedan w, ki chita anndan w? E gade pou w wè, lorsque trompette va sonner, nou p ap gen Dieu pour nous. Nou p ap gen Dieu avec nous. Nou p ap gen Dieu en nous. N ap gen Dieu auprès de nous. Ou wè la, m ka pale w de Bondye. Ou ka di, ki koulè Bondye? M pa ka di w ki koulè l. Mwen menm pèsonèlman, m poko wè l. Men atravè Jezi Kris, nou wè Bondye. Èske tout moun la, hein? Atravè Jezi Kris, nou wè Bondye. Mentnan, n ap sèvi Bondye pa lafwa. Ki jan m di n ap sèvi Bondye? Par la foi. Mentnan, otomatikman, twonpèt sone, lafwa ap sispann, w ap di lafwa babay, ou pral wè Bondye avèk de zye w. Èske w ka kanpe pou aklame Bondye sa? Ou pral wè Bondye jan l ye a, jan l ye a, jan l ye a. Pa gen bagay voye moute, w ap wè Bondye jan l ye. Vwala poukwa mwen renmen otè a ki di, nan bèl peyi anwo a, mwen genyen kisa? Kèk byeneme. Mwen sonje lè yo te di m orevwa. Yo mouri, mentnan avèk yon gran jwa, m ap antre avèk yon selès amoni. Epi l di, mwen ta vle wè kiyès? Sovè m nan, premyèman. Li enpòtan pou mwen Eli ki te restore lotèl de Dye sur le mont Carmel. Li enpòtan pou mwen Eli ki te rale dife Bondye desann sou mont Carmel. Li enpòtan pou mwen Elize ki te fann Jouden pou travèse Jouden. Li enpòtan pou mwen gade David, gade le grand roi de l'Éternel. Li enpòtan, alelouya, pou wè des grands hommes de Dieu, pou wè Moïse, la gloire de Dieu te reyone nan vizaj li, pou fè konesans avèk li. Men an verite, pa gen nèg ki pi chèlbè nan syèl ke Jezi Kri de Nazarèt. Ayayay, pa gen nèg ki pi bwodè nan syèl ke Jezi Kri de Nazarèt. Li enpòtan pou mwen Moyiz, men avan tout bagay, mwen vle wè Jezi. Alelouya! Premyèman, e an verite, chak santinèl ki la, menm si latè wòz pou li, li pa ka konn kilè pou syèl la fè apèl avèk li, pou l ayayay, pou l antre dans le royaume de Dieu. Chak santinèl ki la, chak moun k ap ret tann le retour de Jésus, chak jou l leve, andedan n ap di Maranatha. M pa pale avèk kretyen ki vin desann gode diri sou latè non. M pa pale avèk kretyen k ap vin defann sak diri, sak may moulen, ou konprann sa m di w non. M ap pale avèk kretyen, menm si l ap viv byen sou latè, li pa santi l alèz isiba. Alelouya! Vwala poukwa otè a di, lemonn se pa lakay mwen, nan syèl la m prale. Èske w ka leve kanpe pou di kanta mwen, se nan syèl m prale? Wouch, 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 wouch. Repete sa sou viw, di kanta mwen, se nan syèl m prale. Frape men w di an verite, se nan syèl m prale. M sonje yon sèvitè de Dye. Misye se yon gran evanjelis. Tout lemonn konnen l. Epi pandan misye monte yon batiman ansanm avèk yon gran prezidan. Epi pandan batiman rive nan pò la, epi prezidan desann anvan. Lè prezidan desann, yo ouvri yon kapèt wouj pou prezidan sot nan batiman pou l pile latè. Gade gen fanfa k ap chante bèl kantik pou akeyi prezidan. Gen yon seri de otorite nan peyi a, gade nèg yo byen kostime, byen abiye pou yo resevwa chèf deta. Paske l elve an dinite. Epi pandan misye, pandan òm de Dye a pral desann batiman an, li kòmanse ranje kòl li, ranje vès li. Pou li menm li pral jwenn onè. Otomatikman misye, prezidan fin pase, yo woule kapèt. Fanfa vire l al fè wout li. Tout otorite ki te vin resevwa prezidan, yo tout al fè wout yo. Je di kèt. Misye al priye le Senyè. Je di Bondye, pou jan m gen gras anndan m, pou onksyon met anndan m, pou prezidan sa a ki pa menm konnen w menm, pou l ap desann yon batiman, gade onè yo ba li. Gade kijan yo resevwa l. Epi mwen menm ki òm de Dye, m gen apèl sou vi m, m ap desann yon batiman, pa gen moun ki pran grad. Epi Jezi souri ba misye. Jezi di, mon enfant, ou poko rantre lakay ou. Se nòmal pou prezidan sa vle akeyi l paske l antre lakay li. Kanta ou, ou poko antre lakay ou. Alelouya! Chak òm de Dye ki la, fanm de Dye ki la, menm si w wè latè a fè onè pou ou, pa gen onè ki pi gran ke lè Jezi ap di, antre bon fidèl sèvant. Alelouya! Ey! E tout onè w wè lòm ap fè w, pa aksepte onè a, leve men w anlè, di glwa a Dye. Paske lòm pa konn valè lòm sou latè. Ou tande apot, lòm pa konn valè lòm sou latè. Alelouya! Gen de katye yo rete, yo pa konn enpòtans ou. Sepandan, katye a se sou do w li ye, yo pa konn valè w. Alelouya! Gen de moun ki la nan katye l rete a, li rete nan yon kay ki prèske tonbe sou li, epoutan y ap meprize l, li pa reprezante anyen, epoutan sèkèy ki pa antre nan katye a, se gras avèk li menm. Oh! Gen de moun ki la an verite, m ap di w gen valè tande. Gade moun ki bò kote w la, di w gen valè. Gade moun ki kenbe men l di menm si lòm pa gade w, depi Bondye gade w, sa sifi. Louya. E mande chak moun ki la, pa kite moun k ap meprize w, Bondye ba w valè. Alelouya. Menm si moun pa konprann sèvis ou, Bondye konprann ou. Menm si kamera lèzòm pa sou ou, kamera syèl la, wouch, li sou ou tande. Ah, menm si yo meprize w, rete la. Paske kamera syèl la, li fikse sou ou. E mande w leve men w anlè. M santi gon limyè ki vle, wouch. Syèl la vle batize konvansyon an. Li vle batize konvansyon an. Kèlkeswa kote w ye, dans le nom de Jésus, ke limyè sa rive sou ou. Ke limyè sa rive sou ou. Se pou chak moun, limyè lèzòm pa sou yo, yo lage w nan kwen pou fini. Aswè a m vin di w, ou gen valè. E pandan men w leve anlè, m santi gon pwojektè k ap klere sou ou. Mande tout legliz leve men, menm si w dèyè. Louya! Gon gras ki fò la. Gon onksyon ki fò la. Gon prezans, gade k ap debòde ki la. E m santi Bondye ap chwazi yon grenn moun pou gon pwojektè ki klere sou li. E m santi l ap klere yon premye moun, l ap klere yon dezyèm moun, l ap klere yon dizyèm moun. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. La, oh! Kèlkeswa legliz ou soti, koral yo resevwa l, ke pwojektè a klere sou ou. Kèlkeswa kote w ale, ke pwojektè. Wouch. Ay. Wouch. Wi. Ke pwojektè syèl la klere sou legliz la. Se pou pwojektè a batize konferans la. Se pou l batize konvansyon an. Kèlkeswa òm de Dye ki sot la, ke ke w retounen lakay ou avèk yon pwojektè ki klere sou ou. Kilanswa te si. Alelouya! Leve men w anlè. Glwa, alelouya, o Senyè. Glwa, alelouya, o Senyè. Glwa, alelouya. Ou mèt ranje kò w, ou mèt ranje kò w. Legliz kriye glwa alelouya, glwa alelouya. Pianis. Glwa alelouya. Ouch. Oye. Glwa alelouya. Oh my God. Manifeste-toi. Glory be to God. Puissance, alléluia. Puissance, alléluia. Gon pwisans k ap bay. Pwisans, alelouya. Konekte, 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 konekte. M santi gen moun k ap ranpli. M wè gen moun k ap ranpli. Mwen wè, mwen wè, mwen wè, mwen wè. Mwen wè, mwen wè, mwen wè. Wi, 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 wi. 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 Resevwa. Oh! Puissance. Alelouya. Glory be to God. Oh yes. Puissance. Alelouya. Oh God, oh God, oh God. Oh yeah. Puissance. Jesus Christ. Jesus Christ. Manifeste-toi. Gosh. Alléluia au Seigneur. Wi, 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 il est là. Li la, li la, li la. M santi l, m santi l, m santi l, m santi l. Li la, li la. Pwojektè a la. Pwòch. Oh, wi, wi. Glory be to God. Glory be to God. S on misyon m vin akonpli isit. Legliz Sentete ranje kò w. Legliz Sentete ranje kò w. Gon pwisans k ap tonbe sou jèn fi yo. L ap tonbe sou jèn gason yo. L ap tonbe, l ap tonbe, l ap tonbe, l ap tonbe. Kriye fòs, fòs, alelouya, fòs, alelouya. Fòs. Alléluia au Seigneur. Fòs, alelouya, oh God. Oh God. Fòs, alelouya. Alléluia au Seigneur. Si w ka ba yon moun lamen, kenbe men l. Si w ka anbrase l, anbrase l. Alelouya. M santi gon bagay ki tèt chaje k ap pase la. Ey! Wouch! Oh! Wi! Ah wi! Wi! M p ap kite isi a san Bondye pa akonpli sa l te vle fè. Si w ka anbrase l, anbrase l. Wouch! Wouch! Onksyon, alelouya. Oh Seigneur. Chante, resevwa l, resevwa l. Onksyon, alelouya. Oh God, oh God. Onksyon, onksyon. Onksyon, alelouya. Onksyon, alelouya. Onksyon, alelouya, oh Seigneur. Pandan w kenbe men l, pandan w anbrase l. Jezi. Gad on prezans. Gad on prezans. Wouch. Wouch. Ayayay. Gon manifestasyon ki la. Li depase dimanch. Li depase lendi. Li depase madi, li depase mèkredi, li depase jedi. M santi kote m kanpe la, m transfòme. M santi m ap transfòme. M santi kò m ap fè chè de poul kote.